Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Ebyen jodi a m vin avè yon lòt videyo pou nou, kote m pral montre nou kijan moun pran bis nan peyi Brezil. Kounya la li fè 7 è di maten, 7 è 5 yo, paske se nan travay m ap soti, m ap tou pwofite montre nou kijan moun pran bis nan peyi Brezil. La se devan travay la, se yon lopital. Ay machin k ap pase la, se yon pwen kote pou pran bis. La, si lapli ap tonbe, ou rete anba bagay sa. La, bis sa li menm, tout nimewo sa w ap gade a, li di w kote yo prale. Tankou si yo prale nan nò, li make nan nò, li make zòn kote li prale a. Si l prale nan sid, li make nan sid kote l prale a. Mwen menm, m pral pran bis sa. Paske m prale nan sant. M prale nan tèminal sant. Lè m rive nan tèminal la, m ap pran yon lòt bis ki prale nan zòn kote m rete a. La a, se monte moun yo ap monte. Tout moun ap monte bis la la a. Mwen m pral monte. La a, bis la li menm li peye 4 reyais 25. Nan 4 reyais 25 la w peye a, ou ka pran l, ou ale kote w vle, ou vini, ou vire, men fòk ou pa desann bis la. Depi w rive nan yon tèminal, ou antre nan tèminal la, ou ka pran yon lòt bis ankò, ou ale nan yon lòt zòn. Lè w rive nan lòt zòn nan, ou desann nan yon tèminal ankò. La a, se kote w pase katon. M gen yon katon. Paske chak travay yo ba yon katon. La a. La a. Wè anndan bis la la, sa e televizyon. Tankou la, yo pase fim, yo pase jounal, men yo plis renmen pase jounal. La, lè w anndan bis la, ou alèz. Nan ranje adwat la, yo mete 2 ban, pran 2 moun. Nan ranje agoch la, li pran sèl moun. E pa bagay moun sou moun, pil moun, moun kanpe. Gen de lè moun konn kanpe, sa vle di lè w nan sot travay, lè gen lekòl, oke, ba, men nan moman la, pa gen anpil mouvman. Akoz de viris la tou, tout moun ap pran prekosyon. La a, se yon lòt pwen ki te la. La a, pwen sa n ap gade kote k wouj la, se kote moun kanpe pou tann bis la. La a se yon pwen, si ou pa kanpe nan pwen sa, yo p ap pran w. Ke la a nou rive anndan tèminal la. Se la m t ap di nou an. Ou wè la a, tèminal sa li menm li gen 3 etaj. Li gen anlè a la, kote ou gen bis sa yo la, ki pral kanpe nan pwen yo, lè yo tankou tout moun ap gade la yo, moun nan nan zòn moun nan prale a, moun nan sipoze kanpe nan pwen ki anbake kote pou l ale a. Ou wè sa m di nou la? La a, oke. La a se men bis yo la. La a m prale nan lòt etaj. M pral desann, m pral desann nan mach eskalye paske gen asansè tou. M pa fin renmen monte asansè a. Paske ou konnen lè w sot travay konsa ou fatige, lè w mache a li ede w anpil. La a n ap desann. La a se yon lòt etaj ankò. Pandan w nan etaj sa w ap gade anba, kote gen anpil bis. Nan zòn sa w ap gade la, se bis sa ki ale nan nò, nan vil kote m ye a. La a se yon bis ki anba a. La a se kote gen sekirite. Yon sekirite, yon dam avèk yon patnè. La a se mach woulant ki gen la a. M ap pral desann. La a, m ap desann. Wè kijan bagay yo fèt. Vini bagay sa yo, Ayiti ta sipoze gen bagay sa yo. Yon peyi ap fonksyone, pa gen anyen. Men ni, wè la, lapli te mèt ap tonbe, van, loray ap gwonde, ou p ap gen anyen kote w ye, ou p ap mouye, ou p ap anyen. Depi w gentan la. La a se moun k ap tann, se moun k ap tann bis. Pandan l ap tann bis la, la, l ap li kèk liv. Wè. La a, se bis sa m pral pran an. Li rive. Bis sa a, li soti nan zòn wès. Se li m pral pran. La a, se bis sa ki pral nan nò li menm. Bis sa yo, moun sa yo ap desann yo menm. Kote w wè l kanpe la a, l ap kanpe la lè l fin chaje pou l ale. La a, moun sa yo, se menm bis m pral pran avè yo. Bis sa m pral pran. Bis sa li menm, se 351. Gen de lè w konn pran bis sa, lè w rive nan tèminal la, paske li menm se eksprès li ye. Eksprès sa, li pa ale nan tout zòn yo, se nan, li pran w nan tèminal sa, l al mete w nan lòt tèminal. Men menm lè m rive, m ap desann li pou m ka tann bis 311 k ap vin pran, k ap pral pase bò lakay mwen. Sa vle di bagay yo se an òd yo fèt, tout bis sa yo se nan pakin. Sa vle di si gon bis ki nan lari a ki an pàn, yo annik rele yon chofè, e bis sa ki deyò tèminal la, yo annik pran l, y al chache moun nan. Ou wè kote bis ap pase anlè a la? Men se sa m te vle fè n konprann lè m te di n premye sa a se etaj anlè a. Tout bis sa yo se bis ki kanpe anlè a. Se la m sot desann. Kote n ap gade bis jòn sa la. La a. Sa se moun ki rive kote yo prale a, yo desann. Sa e lòt tèminal kote m pral desann nan. Ebyen m gentan rive la, m ap tann bis. Lè fini nan chak pwen ki gen bis ou pral pran an, li gen yon nimewo. 904 la, sa se bis ki prale nan yon zòn. Tankou ou gen dwa mande yon moun, e, patizan, silvouplè, m bezwen ale anba lavil la, ki nimewo bis pou m pran? Moun nan ap di w 904. Patizan, m bezwen ale Petyonvil, ki nimewo bis pou m pran? Moun nan ap di w, a, 311. Lè w annik senpleman rive nan pakin 311 lan, 311 lan rive, w annik pran l, w ale. La a, se kote ki gen e twalèt, kote pou moun pipi, pou fè bezwen pèsonèl ou la. Pou lave men w la, tout bagay anndan la. Byen pwòp. La a se lè bis yo pral pase. Tankou bis yo gen lè pou yo pase, nan papye sa a se kote gen lè pou bis yo pase. La a se kote pou moun antre. La a nan bò sa se soti, nan bò sa se antre. Depi w gentan soti la deja, pou w antre ankò fò w peye. Men toutan w anndan la, ou ka pran kenenpòt bis ou vle pou w soti, pou w al nan lòt tèminal, ou rive nan lòt tèminal, ou desann. Sa se bis k ap antre nan tèminal la la. Sa e bis sa ou wè k ap antre la a, li prale nan sant kote m soti a. Bis sa yo. Men ni. Sa e moun k ap travay anndan la. La. Gen bis k ap vin la. La 311, 312. Yo prale nan menm zòn, men yo p ap pase nan menm ri. La a se moun k ap tann bis. Kote ou wè n ap gade bagay sa yo la, kote pou w jete dechè, papye, bagay metal, vit. Lè m di vit la, swa w bwè yon kokakola an vit, swa w bwè yon lòt bagay ki an vit, se mete l nan plas. Gen kote pou met papye, gen kote pou met sachè, tout bagay. La a 311 lan pral rive, se li m ap tann. Si nou gade anlè a, nou pral wè nimewo a. 311. 311, se li m pral pran pou m ale lakay mwen. La m prèske rive. Ti fil nwa sa n ap gade a, lè w rive kote w pral desann nan, se annik rale l. Depi w annik rale l, bis la gentan gon limyè ki limen devan chofè a. Ti bouton sa tou, depi w peze l tou, sa se pou timoun oswa moun ki kout yo. Men ou menm ki wo, ou ka rale ti kòd sa. La m soti deyò a la. Ayè moun ki pral antre. Wè la, lè w rive, kote w wè k make limyè a la, la m rive. M rive kote m desann nan la. Epi, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, pataje videyo pou plis moun ka.